Mwen salye chak grenn moun k ap gade videyo sa e mwen vle fè yon ti pale avèk nou jodi a apwopo de kèlke kòmantè ke mwen konn jwenn. Nou prale dirèk, kòm dabitid. Gen anpil moun sou TikTok, pa egzanp, ki konn di mwen èske mwen gen yon chanèl YouTube. Donk, mwen pa janm pale de sa. E jodi a m vle pale de sa. Donk, gen moun sou Facebook tou ki konn mande m èske mwen gen yon chanèl YouTube. Donk, fòk mwen di nou ke wi, mwen gen yon chanèl YouTube, mwen gen yon paj Facebook epi yon TikTok. E non sou TikTok la ki se Solfa Sonnen Yo. Non sou YouTube la ki se toujou Solfa Sonnen Yo. Men Solfa Sonnen Yo li menm, li ekri ansanm. Sa vle di pa gen espas nan Solfa Sonnen Yo. Tou kole. E sou Facebook ki se GF Solfa Sonnen Yo. GF ki se G ki se Sol, F ki se Fa. GF Solfa Sonnen Yo. Donk se konsa non yo ye sou TikTok, se toujou Solfa Sonnen Yo. E alò, gen anpil moun ki konn di mwen yo ta renmen videyo pi long. Wi, mwen menm tou, dèfwa m ta renmen videyo pi long. Byen ke ap toujou gen ti bout videyo, ap toujou gen videyo ki long. Men n ap wè ke se videyo, se ti bout videyo sèlman m toujou fè. M pa lage videyo ki long. Se paske lè m lage videyo ki long yo, nou pa gade yo vre. Donk, nou tèlman gen anpil bagay pou nou gade sou rezo a, nou pa pral pèdi tan nou, nou gade yon videyo ki 5 minit, 10 minit. Donk, se ti bout videyo nou gade. Donk, sa, m oblije lage ti bout videyo. Donk, si toutfwa nou ta vle mwen lage videyo ki pi long, dèfwa, byen ke pa tout lè l ap ye, ebyen, m ap envite nou ke nou kapab ale abòne avèk mwen sou chanèl YouTube mwen an, ki trè pov an abòne, ki se Solfa Sonnen Yo. E paj Facebook la ki se Solfa, GF Solfa Sonnen Yo. Se yon nouvo paj, paske premye paj ke m te gen an, m te pèdi li, malerezman, ke m pa konn pou ki rezon paj la te siprime. Donk se yon paj ki apèn kreye, ki gen kèlke mwa de sela depi li kreye. Donk, nou kapab ale abòne avèk mwen sou Facebook e sou YouTube. Donk sou TikTok tou, nou kab toujou abòne si toutfwa moun nan poko abòne. Donk, pou mwen kapab, donk si toutfwa nou vle m lage videyo ki pi long, sou YouTube sitou, e fòk nou abòne avèk mwen sou YouTube. Ok? N ap wè anpil fwa, mwen pa menm mande nou pou nou abòne. E m just vini avèk sijè sa, se pa rapò avèk kòmantè yo. N ap wè anpil fwa, souvan nan videyo mwen yo, nou pa wè kote ke mwen di nou abòne. Ok? Se paske mwen lanse mesaj m ap lanse a dirèkteman. E mwen gentan konnen nou pa egare. Yon fwa ke nou wè videyo a, nou enterese avè l, n ap abòne. M pa menm bezwen di nou abòne. E gen yon pakèt moun k ap swiv mwen, se pa mwen ki di yo swiv mwen. Donk se paske moun yo wè yo enterese avèk travay la, epi yo abòne. Donk la mwen lanse mesaj sa a, se paske nou konn ap mande mwen, petèt gen anpil moun sou TikTok ki pa konnen si m sou Facebook oubyen si mwen sou YouTube. Wi, mwen reponn, mwen sou YouTube tou, mwen sou Facebook. Facebook, GF Solfa Sonnen Yo. YouTube, Solfa Sonnen Yo tou kole san espas. TikTok, Solfa Sonnen Yo. Donk, nou pa egare, n ap abòne, ok, n ap like si sa enterese nou. Pa menm bezwen di nou fè sa. N ap kontinye ba nou bèt. Pa bliye tou, nou gen live sou TikTok chak mèkredi swa a 9 è nan lè Brezil. Paske se isit nou ye, isit Brezil. Live TikTok chak mèkredi swa e 9 è di swa. Ok? Alò, n ap kontinye e pataje konesans avèk ou sou paj yo. Si w enterese, si w fèk tonbe sou videyo nou, ou enterese, ou kapab abòne. Mèsi. À la prochaine.